Bonjour, je m'appelle Emeline. Soyez fort, que Dieu soit avec vous. Personne ne peut ressentir votre douleur. Je suis de tout cœur avec vous. Je vous envoie tout mon amour et tout mon soutien. M ap priye pou nou, nou pap janm bliye w Mika. Tout sa l te ye, pou tout sa l te fè. Big love. Charlène. Que vous dire? Je suis fan de Mikaben depuis si longtemps. Je ne faisais une joie de le voir sur la scène. De Bercy, m ap di w bon kouraj. Mikaben était un artiste haïtien qui restera pour toujours dans nos cœurs. Que Dieu soit avec vous, qu'il soit votre consolateur. Big love pou fanmi an. Repose en paix, King Mikaben. Love you forever. Mwen Christelle. Trè bèl panse. Men fò w pran swen pou manje ti pat yo tou. Je m'appelle Laïda et je veux juste vous dire que nous vous aimons et pensons très très fort à vous. Gros bisous.